Blondedy voye on ti pati videyo nan gwoup la maten an. Moun ki pote zen an ban mwen an, chak ti moso videyo yo lage nan 5 a 10 minit, yo gentan efase videyo a. Sè ke a Léonie, avèk tout Ilann Moreau, avèk on lòt ankò madan Alan, yo konnen Blondedy pa avèk Ti Yves lontan. Yo konnen depi ane pase tou, Blondedy ansanm avèk. Salut tout moun, map diw byenvini sou chanèl YouTube Info Plus Tube la pou yon lòt video. Mezanmi, nan moman nap pale a la gen gwo bagay kap pase nan kan Blandy Ferdinand e menm gen anpil voice note de kèk pwòch atis la ki pran lari akoz kèk foto ak video atis la kap sikile sou rezo sosyo ki ta fè kwè li nan yon relasyon santimantal ak atis D-Perfect. Nap mande w abòne ak chanèl la epi aktive bouton notifikasyon an pou w ka jwenn chak video ke nou poste. Se sèl fason ou ka ede nou avanse. Nou pap rete twò long, nap envite w tande voice note yo. Timoun, mezanmi bagay sa pitit mwen kèm ap dechire. Yo voye, epi ou konn sak pi bèl, pi fò voice ki pase nan gwoup la m gen tout mesaj tou. Pa sèl mwen non, ou konn tande se pa sèl mwen, gen lòt nedèz tou, gen lòt vrè vrè nedèz ke m pale avè yo, y ap dechire, men yo vin pa ka di sa, rezon k fè yo pa ka vin di sa paske depi w di sa gen nedèz k ap anvayi w, ou konprann, y ap di w pa sesi. Oh timoun bagay sa pa fè m byen ditou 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 ditou. Mwen menm m pa di yon moun pa fè bouzen paske nou pa parfait. Mwen menm m pap ba mwen menm m konn fè ti bouzen m. Men fè l an kachèt, fè l an kachèt, fè l an kachèt lan pou pitit ou. Donk lè w mete bagay ou sou rezo sosyo piblik, lè l ap kraze an piblik. E lè l kraze an piblik la pral gen anpil vye mo. Wè Blonde, wè kounya la li pa wè, li pa tande, li soud la, li avèg. Men demen si Dye ve je l ap kale yes. Lavi a gon kesyon l pral poze l. Wè la li pa tande, li pa wè, m konprann li wi. Li pa wè podyab, men lavi a gon kesyon ke l pral poze l. Konprann? Ou konn sa k di nan istwa a, se pa le fèt ke gen anpil moun w ap mande kèt. Alan, lòt, Alan, Mada, Alan, Manmi Kawòl, Yves gen zanmi, w ap mande kòmsi kòman fè bagay sa fè rive nan yon tèl dimansyon konsa. Mwen menm se sa m pa ka konprann. Bagay sa pa fè m plezi ditou ditou. Kòm mwen te ditou, kè m dechire. Ok. Ah timoun, mwen menm m tap gade bagay la son bagay griyen dan k ta fèt men Blondedy pa gen respè pou mesye a, Blondedy pa gen respè ou gen 2 pitit wap grandi, 2 pitit wap grandi yon pitit fi se sou ou timoun yo ap gade epi wap fè yon seri de simagri pou fanatik yo di yo dakò, pou fanatik yo kontan, pou fanatik yo kontinye ap joure pou ou, mwen gen bagay lèm wè yo m cool m poze paske Gen bagay tan ou paka pale ou poze paske menm jan ou renmen moun nan la fè tenten an ou paka Sè ke wè la sa se voice kap pase nan group yo anpil nan men yo. Lè w yon lòt moun ki pa renmen ap jwe pou ay jou pou ay di oh non m pa renmen sa manzè ap fè a ou paka di sa konsa pandan nou nan group la nou kapab di nou pa renmen sa ou pa konprann men bagay yo pa bon. Ou konprann pandan. Fòk mwen raple nou, sa gen kèk jou depi foto yo t ap poste, men anpil moun t ap di se bòz k ap fèt paske yo gen yon mizik ki pral soti ansanm. Men gen yon foto kote chak moun yo gen yon chèn e nan meday ki nan chèn nan, gen premye lèt nan kòmansman non chak atis yo. Ok. Ok, ankò plis chèn nou wè yo mete a ki gen B nan kou Dipèfèk la, se yon chèn Blondedy rekòmande ni pou li ni pou misye epi gon kado Blondedy bay misye kòm sipriz. Kòm sipriz ki pase nan kado a. Rès kado a gen tout non Blondedy ladan l. Se pa yon bagay ki fake mezanmi. Moun yo ansanm. Pou moun ki pa konnen yo, moun yo ansanm. Mwen menm m gen Natò ki rele m. Natò lè m di w Natò ki rele m. Ban m kòman. Daprè enfòmasyon k ap sikile nan lari a, yo ta menm fè kwè ke atis la kite ansanm avèk mari l e se sou wout divòs li ye aktyèlman n ap pale a. Men, kesyon n ap poze, nan dènye videyo a atis la te soti a nou te wè mari a te patisipe ladan l. N ap mande èske se ta yon bagay ki verite oubyen se yon bòz. Men, daprè enfòmasyon ki soti, gen anpil moun ki te nan gwoup WhatsApp la, sa yo rele Blondinators yo ki rive kite gwoup la akoz yo twouve se yon ensilt pou yo wè Blondy avèk yon timoun 24 an. Divòse gran chire. Yap divòse nan moman Blondedy antre la se sou woulman sa li pral ye la poul divòse poul marye ansanm avèk ti nèg Ayiti a. E m pwomèt nou, videyo k pral soti a kote Blondedy ap esplike kòman lanmou l te ye, se yon videyo ki kòmsi li wè l kòm misye nan yon relasyon pa l, se yon videyo konsa yo fè, se yon mizik konsa yo fè. Se yon videyo konsa ki fèt, yon videyo kòmsi an sòt de yon moun ki kontan, ki dakò relasyon l jwenn nan, ki dakò jan ti nèg la fè bagay yo avè l la, li fè yon mizik pou l moutre lanmou an. Nou ka wè se yon mizik konsa ki t ap fèt. Ebyen, nou wè Master, Master Brain t ap travay sou videyo a yè, se pa mizik li pral fè a Master Brain. M gentan wè anpil nan yo di, wè men ni, e Bey ap travay. M gen youn ankò nan Facebook la, ou wè ti baz mwen li ye, li sot Gonayiv menm jan avè m, m kòmanse pa ka wè l. O Bey ap travay, bagay nou ka wè de kiyès m ap pale wi. Ebyen, se Master Brain k ap travay sou son, sou imaj nan moman mi videyo li menm ansanm avèk Blondedy a. Ok? Master Brain k ap travay sou li. Se pa mizik yo pral fè. Pa vin bafwe moun fè konnen se mizik Blondedy ap mache fè Ayiti. Non, mizik li fè avèk D-Perfect la, yo pral anonse li pou moutre nou ke moun sa yo ansanm, men depi kilè. E Blondedy ap di nan mizik la tou wi, depi ane pase 2019 Blondedy ansanm avèk misye. Depi 2019 wi, li ansanm avèk li. Pou nou, pou Natò ki ta renmen, e pa Natò non, pou Flonation ki ta renmen pou m fè nou tande vwa yo depi m santi se bon Flonation nou ye mwen gen 2 telefòn. Rele m sou Messenger epi m ap fè nou tande voice yo, m p ap voye yo ba nou, m ap fè nou tande vwa yo annatandan pou nou ta di Slandja te pale verite. Rele m sou paj Slandja, epi m ap mete telefòn mwen sou spikè, m ap fè nou tande vwa yo, kòman bagay yo ap pase anndan Natò kounye a, kòman dife a pran san pa gen alimèt, pa gen gaz. Ou konprann? Li pap ka fè bèl timoun avè l. Paske madanm misye gentan kanp an kwa. Madanm misye gentan kanp an kwa nan moman la e natò yo kòmanse ap atake. Merci paske ou gade video a rive jis nan bout li. Men pa bliye avan ou ale, kite yon like avèk yon kòmantè pou nou pou ka ankouraje nou e pou di nou èske ou te satisfè de video a. Nobody can say no when Jesus say yes. Nobody can say no when Jesus say yes. Satan pa ka di non. Nobody can say no when Jesus say yes. Nobody can say no when Jesus say yes. Satan pa ka di.